moun sa yo. E seremoni ap fèt, yon kout seremoni ke n ap fè, epi apre sa pou misye pran avyon pou l retounen an Armeni, pou l al kontinye jwe avèk klèb li. Mèsi anpil, Jako, nèg Kafou a. Kenbe la. Se sa. Donk, vwala, Jako, Jacques Hans Villefort, ki t ap pataje avèk nou, zanmi oditè, Bravo pou lapolis tou, emosyon, kontantman. L ap vini avèk lapolis, men lapolis gen kèk bagay l ap fè nan dènye jou sa yo la, monchè, m pa gen mo. Se sa m t ap di yo depi kèk tan. Sa m ap di yo depi kèk tan. On bann moun la, yo vin la, lajan ap depanse. Ke nou rele yo mini jis oubyen mini jip, m pa bezwen konnen an. Se mande espètiz moun yo, mande bourad moun yo, malèrèz k ap peye taks la ak Lasalin nan, pou l santi ke l peye Leta ayisyen, l jwenn sèvis. Moun ki pa vle viv nan demagoji, malpwopwete nan katye popilè yo, enben pou yo viv an tout diyite imèn, pou yo pa viv jan lòt moun ap viv lan, pou l jwenn yon akonpayman. Se sa. E sa fè ke m wè chèf Leta a pale de sa. Sa me sanble se fwi travay nouvo PM nan, m pa konn pou konbyen tan l la, PMAI an, ki te fè yon CSPN, epi ki di direktè jeneral lapolis la, li pa posib. Li pa posib pou n pran yon peyi, pou n lage l bay yon pil sangwen ak zam, epi peyi a ap dekostonbre nan men nou. A non, si l pale konsa, se gwo koze. Epi DCPA tou, yon jèn ki devwe. Padon? Fò di moun yo pa t la. Non, mwen pa t la lè Desalin te mouri tou. Donk, e m pa t menm wè imaj Desalin nan, se imaj prezidan m ap gade ayewopò. Se pandan ayewopò nan retou prezidan, li di premye CSPN Lapin fè. E Lapin di nou pa kapab asepte l konsa. Se pou n mande sipò, mande bourad, kote ponyèt lapolis la kout, pou n akonpaye lapolis la, pou antre yon seri de kote, pou n mete lapè nan sosyete an. Paske anpil moun bezwen vin envesti kòb yo isit. Anpil moun bouke avèk entènasyonal la aprè 40 an, aprè 50 an. Si yo vini yo fon ti boutik nan katye an, l ap bon pou zòn nan, omwen y ap jwenn 4 jèn y ap bay travay ladan l. Enben tout moun sa yo, yo pa vle vini. Moun fè ekonomi yo laba, yo di se lakay yo, yo fè tonm yo, yo wè w gade kav yo nan lakou lakay yo, yo ta vle vin mouri, pase vye jou yo isit, sa y ap tande fè yo pè. Imaj y ap gade ba yo kè plen kè tounen, moun ap boukannen moun, ap manje moun, yo pa ka aksepte yon bagay konsa. Yo di m Lapin moute sousi l nan konferans lan. Li di se swa gen lapolis nan peyi a oubyen pa gen ditou. Nou konnen pa gen, nou konnen se yon peyi san lame, san lapolis, yon peyi vid tankou yon boutèy. Men si gen lapolis, ke lapolis la fè wè l, ke fè wè l egziste. Epi ba l mwayen, ba l mwayen, akonpaye l. Ou wè nan lari a la, m te mande ti mesye k devan Royal Ocean yo, ti vwati sa a, e bagay pou bay timoun nan lakou lakay yo, pou fè ti kout volan yo, pou aprann kondwi, e pa bagay pou bay lapolis. Yo ba yo machin. M te di Gresye, Gresye gon bann seksyon kominal anviwonnen l. Pa gen bourik, pa gen cheval. Lè yo ap mande polisye a pou l al fè yon arestasyon, li pa gen machin pou l al fè l. Epi, ou nan lakou kay yon nèg sèlman, li gen 20. Li gen 20. Èske nou sa e li sèlman k pitit Desalin? Èske li menm sèlman ki te envesti peyi a te envesti nan li? Nou te di, fò yo fè bagay yo an bòn e di fòm. Epi depi kèk jou la, sa w wè? Ou pa wè kou lapolis pran responsabilite l? Ou pa wè mesye yo akonpaye yo la, minis jis yo akonpaye mesye yo? Nou pa kòmanse wè rezilta a? Ebyen, lawouze taye banda, toutan solèy poko leve. E kou solèy leve, tout lawouze chè sèch. Minis, ou t ap swiv gwo evènman yè swa, kè w kontan seryezman, ak ki santiman? Pataje avèk nou. Bonjou. Bonjou Bob, bonjou Guerrier, bonjou Pierre Renel René. E m ap salye pèp ayisyen an. M ap felisite yo pou, m ta di, fason ke yo te abòde match foutbòl sa. Une fois de plus, alo? Alo? Wi, wi, minis, nou la, n ap koute w. Wi, nou di ke nou remèsye pèp ayisyen an ki ale odela, ki transande. Jan nou te di l la, kèlkeswa chapèl politik yon moun, kèlkeswa apatenans politik yon moun, kèlkeswa ideyoloji li, donk nou te mande yè swa pou nou te fè yon sèl. E de fèt, nou te fè feso sa a, e avèk inite sa a, jodi a, nou gen laviktwa. Mwen vle egalman remèsye les joueurs, les grenadiers ke nan samdi, mwen te avèk yo, mwen te al vizite yo, pou m te al monte moral yo, pou m te al mete yo o bon fiks, ebyen, m te di yo ke responsablite a, li sou do yo. Paske 11 milyon pèp ayisyen sa a ap tann viktwa nan men yo. E yè swa, efektivman, sa nou t ap tann nan, yo fè l pou nou. Yo fè l pou peyi a, Yo fè l pou nou tout ki, kòm ou konnen, ki nan yon sitiyasyon difisil, men yè swa, fristrasyon yo te bliye, lamizè a te bliye, e nou te pike vè lavan. Nou vle remèsye egalman lapolis nasyonal. Dayè, nan jedi, nou te patisipe nan yon CSPN espesyal, kote ke le PMAI te bay le ton, e de fèt, yè swa, nou te konstate, donk te gon sekirite on ne peut plus nan tout peyi a, e sa te fè nou plezi anpil. Nou vle remèsye le président de la République ki te enstwi nou, ki te ba nou posiblite yo, jisteman, pou nou te vini an èd avèk la Fédération Haïtienne de Football, paske fò Leta a tou li enplike l. Pa bliye ke le sport se yon vektè de koezyon, e koezyon sosyal sa, yè swa, nou te wè l. Kèlkeswa koulè moun nan, kèlkeswa klas sosyal moun nan, donk yè nou te fè yon sèl pou n ap rele anmwe, anmwe Ayiti, an avan, an avan. Nou panse ke moman an li rive, paske se yon egzanp ke nou trase yè swa. Nou montre ke avèk linite, gon pakèt bagay ke nou kapab fè. Nou montre ke avèk le viv ansanm, gon pakèt bagay ke nou kapab fè. Mwen menm antanke otorite, antanke minis, donk se devwa pa m maten an pou m te rele nou nan gran boulva a, kòm m konnen ke se yon emisyon ki trè ekoute, se yon emisyon mondyal, jisteman pou m te remèsye popilasyon ayisyèn nan e pou m te remèsye medya yo, pou m te remèsye les Grenadiers d'une manière générale. Ministre, bonne semaine, bonne journée. Merci Bob, c'était un plaisir. Plezi pataje, mon frère. Minis Edwin Charles, yon lòt egzanp ankò. Jodi an, se egzanp pa egzanp yo pou n preche. Yon jèn, lycée Toussaint Louverture. Yon jèn fresko pate. Yon jèn, nèg ki gen kòb fresko an, achte fresko an, nèg ki gen kòb pate a nou met ansanm n achte, epi nou tranpe pate nan fresko avèk tout amertume ou konnen sa te genyen nan peryòd la. Men nou te gon kote nou bezwen ale. Men jodi a, men Edwin Charles minis, Bob se ap sèvi popilasyon an depi plis pase 20 lane. Nou jwenn on Francisco René, komisè gouvènman, avoka. Nou jwenn te gen 2 dcpj ki te nan lise a ansanm avèk nou. Michael Lysius, dcpj, te ansanm avèk nou. Fò nou salye li. Fò nou salye ansyen dcpj mwen wè yo t ap onore yè, ki fè tout karyè l Matisan. Fè tout Matisan. Li te nan DC, e pa Nòmil. Ayayayayayayay. Se Matisan, yo onore l, gon polis etranjè ki vin onore l, ba l plak. Frantz Thermilus. Frantz Thermilus. Frantz Thermilus. Donk, se pou di jèn ki anndan lise a, a chak fwa nou presipite nan kesyon afè lajan fasil, pèmèt mwen di nou sa, trè souvan se pa moun ki pati anvan an k ap rive anvan. Tou depan de jan moun nan pati, li pati san verifikasyon, li pa verifye machin li, li pa verifye kawotchou l, epi l ap fè yon eksè rive anvan. Ou gen dwa wè w pati anvan m, mwen rive anvan w. E kontraryete a mi chemen. Mank de preparasyon, sa pou te pran ti tan pou te verifye si machin nan te gen dlo ke w pa t fè a. Enben kote w chofe a, ou pa jwenn dlo. Mwen m ap pase m prale. Anpil jèn antre nan yon lojik lajan fasil. E gen yon laj ou genyen, gen yon nivo detid ou ye, gen yon lajan k dwe fè w pè. Jodi an, sosyete a vin vire gèrye, yon timoun gen 1000 goud nan men l, 1000 goud nan men l, li nan preparatwa 2, elemantè 1, pran 1000 goud lan, l fè bidjè pou li. Men lè m te nan laj timoun sa, ou menm Guerrier, lè 5 goud nan men nou nan peryòd sa, ou se, ou pa ka itilize l san avi paran w. Menm si se yon moun ki te fè w kado l, menm si se yon parenn ki fè w kado l. Jodi an, epi, egzanp y ap viv tou, y ap viv sou Bisantnè a, yon bann nèg san lekti, san ekriti, yon bann estraterès ki prenn la fòm imèn, yon bann parachite ki pa gen pyès pakou akademik, ki konprann yo kapab, lefètke yo gen lajan, yo ka moute sou fransè nenpòt lè, vayi sou, anvayi fransè, al pale, tèlman yo renmen pale devan kamera avèk radyo. Donk, vin fè, gen anpil nèg k al lekòl tou anba wi, anpil nèg ak fanm k al lekòl wi, gen anpil respè pou yo wi, men vin fè ke jenès lan ap grandi san repè. Li di, a, sa lekòl itil? A kisa sa sèvi de fakilte alafwa? E gade mesye entèl la, mande l, pandan li reyisi jan l reyisi an, Mande l ki de zanmi l te genyen lè l te ap fè filo. Fè l ba w 3 zanmi reto, l pa ka ba w, paske l pa t genyen vre. Epi, vwala. Anba zye tout moun, men si w panse nou k vote yo. Epi, nou vote yo al fè lwa pou nou, al reflechi pou nou. Jodi an, fòk gon refleksyon k fèt pou n pa abitye lajenès avèk lajan fasil. E se lajan fasil la ki fè yo pa gen tan pou lekòl Guerrier, yo pa pèdi tan pou lekòl, y ap chèche gen pi fasil. Enben, lòt lan di, risquer de tout perdre en voulant tout gagner. A chak fwa se vwa fasil ou te pran pou te manje pi bonè, enben, nan lè pou ta manje an, ou pa t pran tan w pou manje, lè w wè jèn ki te fè sakrifis qu'il faut, sa lekòl mande, epi ki vin gen yon non nan sosyete an, y ap pale de li, lè w wè l ak gwo machin, gwo figi l, piga w al fè kòlè lè sa a, paske gen yon tan ou pa t pèdi tou, nan lè pou w te pèdi. Se egzanp sa yo pou nou pran, Duckens Nazon fè fyète Ayiti, Kevin Lafrance ak tout lòt yo, paske yo de an sèlman pa ta kapab bay siksè sou teren an. Tout lòt yo ki te fè sakrifis, ki te rantre nan peyi Dayiti, paran ki te akonpaye yo soti nan tè etranjè, malgre sa y ap di, malgre sa y ap wè de Ayiti, enben jodi an, mesay pa m nan, se pou otorite peyi yo, m ta renmen respekte nou davantaj, men respekte tèt nou. Manje lajan peyi a, men travay pou lajan n ap manje a, n ap gaspiye a. Refleksyon kanmenm Guerrier n ap raple ki gen pou wè ak viktwa grenadye yo fè yè swa ki montre lespwa pa mouri. Men nou dwe raple prezidan repiblik lan te briye pa absans li nan match ayè a. Enfòmasyon k t ap sikile te lèse konprann gen moun ki t ap pare pou al rele chalbari dèyè prezidan an, tankou jan sa te pase nan pak Sent Terèz Petyonvil nan okazyon lansman je skolè. Donk nou pa konnen si se an rezon de anons sa k fè prezidan an pa t la. Donk politik la ankò te prezan malgre tou nan match entènasyonal sa e n sonje anpil apèl t ap lanse avan match dimanch lan pou te mande nèg ak zam yo fon ti kanpe pou pèmèt match sa li pase nan lapè e sa nou wè ki rive yè mobilizasyon lapolis la te enpòtan e nou te pral di l toutalè a lapolis la fè yon trè bon travay yè. E pou prezidan an pale a, m di w, son absence a été peut-être un bien pour un mal. Si nan stad la ta pral gen echofoure, si nan stad la ta pral gen moun k ap pale bagay, bagay tèt anba, paske jwè yo menm yo panike nan tande bagay tèt anba. Yo panike, yo enkyè de sa k ap di, vye slogan. Petèt yo te ka pa konsantre pou te fè sa. Enben, prefere mil absans prezidan, epi nou fè vi, nou fè fyète sa a, fyète sa a, fyète sa a li pou prezidan, li pou tout peyi an. Prezidan, lè w kapab, w a ale. Lè tout bagay kòrèk, w a ale. Epi tou, goumen pou met tout bagay kòrèk tou, mèt la. Paske pa tout ap gen gwo bagay sa yo k ap fèt. Gade la Joslèm Privè te mete chosèt li nan pye li. E w ap gade Joslèm avèk chòt li sou li, l al asiste yon match nan stad la, madanm li. Alò, yon bagay konsa, yon okazyon rate konsa, d'où la nécessité, ann fè dyalòg la tout bon. Ann chita ansanm tout bon. Ann pale peyi tout bon. Paske gwo bagay sa yo, prezidan, lè w pa la konsa, franchman, m regrèt absans ou. Dakò, bon n bay 2 minit avèk doktè Martial Benèche ki fè pati de staff medikal seleksyon an, piske gen yon jwè ki te blese daprè sa li di nou. Doktè Benèche, bonjou. Bonjou Guerrier, bonjou Bob C, bonjou Pierre Winel, bonjou a tout fidèl oditè, oditris Radio Caraïbes FM. Donk maten an, jan Bob C ap di l lan, jan tout moun ap di l lan, se avèk anpil kè kontan Ayisyen leve maten an, piske yè swa Ayiti fè yon gwo eksplwa ki pral pèmèt ke nou jwe nan Lig A. Men nou te wè nan dezyèm mitan an, gen yon jwè ki te soti sou sivyè, se te Cantave Micael k ap jwe an Espay, ki te genyen yon. Li te resevwa yon chòk pandan match lan nan cheviy dwat li. Donk te gen anpil enkyetid. Donk yè swa nou te ale lopital avè l pou n t al fè radyografi pou n te kapab konfime èske gen frakti. Erezman pa gen frakti. Donk nou te ale nan lopital, yo te byen resevwa nou, se te Plurimédic. Nou pwofite voye yon kout chapo pou doktè Abel ki te mete tout lopital la an branl pou te bay grenadye sa a anpil sèvis. Donk maten an misye gen vòl a 9 è, l ap ka ale piske se yon antòs li gen nan cheviy dwat lan e nou ba li analjezik e fè sa yo rele nan langaj medikal la yon strap pou li k ap pèmèt ke atikilasyon an rete san ke l pa bouje e nan 3, 5 jou pou l kapab reprann ebyen fonksyon l ki se jwe foutbòl nan peyi kote ke l prale a. Yè swa fò n pwofite di tou Guerrier e jan Bob se di l lan se tout moun, tout kouch, tout blòk, tout zòn ki te nan match la. Donk sa pwouve ke Ayiti gen espwa toujou. Donk lè nou mete Ayiti devan, gen anpil bagay ki ka fèt. Pou m fini maten an, m ap di ke pou moun k ap fè wout Kara 2, e m al sote son barikad la, kote ke anpil nèg kagoule, e Kara 2 nan koub bò LCI an. Donk pou moun k ap fè zòn sa maten an, evite l. Donk moun k ap fè anbasad amerikèn pou travèse Kara 2, gon gwo barikad, anpil nèg kagoule. N ap pwofite mande lapolis pou l fon kout tèt nan zòn nan, piske y ap tire anpil wòch, yo gen baton nan men yo, pou evite moun pa al pran ladan l. Donk mwen ap di on gwo mèsi avèk Radyo Karayib k ap fè travay sa a e di pèp ayisyen an jodi an nou genyen yon obligasyon pou nou met tèt nou ansanm pou nou travay pou peyi a vanse. Dakò Doktè Benèch, bravo. Si w te tande n pi bonè, w t ap evite fè kout volan an, piske nou te gentan bay sa, nou te di moun pran prekosyon avèk zòn sa, sanble se moun yo k ap manifeste pou kòb yo dwe yo. Nou konnen depi fen semèn dènyè lan te genyen on bouch long nan zòn sa, anplwaye SMCRS, SSMGRS oubyen SNGRS, GRS, yo menm ki kanpe sou brenzeng yo, paske yo dwe yo, yo bezwen kòb pou peye kay, voye timoun lekòl, etc.